Fidel, sa k pase la? Bwa mare wi. Nèg yo genlè anndan wi. Nèg yo ap kraze kay wi avèk traktè. Kounya la e katouch k ap tire la wi. Katouch k ap tire la. Bwa mare. Bwa mare. Paske si nèg yo fè bak, nou mele. Depi nèg yo fè bak, depi se moun ki nan zòn nan, tout mele. Kou yo sèk. Ou konprann? Pase, ou tande, ou tande, tande pou wè. Tande wi. M ap kite w tande son yo. Nèg yo genlè fon kanpe. Jojo, e pa m pa tande son. Ou wè tout moun ap kouri. Men, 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 ou tande, ou tande, ou tande? Traktè chèn nan, Erik la, k pral rantre la. Ah, traktè a k pral rantre? Ou te anba a? Ok. Ou tande Fidel la? Fidel la, ou tande? An dirèk, an dirèk, an dirèk. Ou tande Fidel la? Yon traktè avèk chèn k ap antre anba pou l al kraze kay. Tèt chaje. Wi, Fidel la, ou konn sa k pase la? Gon traktè ki gen chèn. Se avèk li kounya la moun yo ap wè si lapolis ap wè si l ap pèse pou l antre anndan. Sa vle di ke lapolis vle fè wout pa l. L ap kraze kay kounya la pou yo wè si yo ta antre anndan, paske ou konnen lòt wout yo pyeje. Nèg ap kreye pwòp wout pa yo pou yo ka antre. Tande? Ok, anfòm. Nèg yo ap dezangaje, yo pase pa dèyè, yo vin sòti nan Site Plis pou yo moute devan komisarya. Gen lan nèg yo ki pa vle ret goumen, yo pa vle pou nèg yo fèmen yo, yo kòmanse dezangaje yo nan Site Plis. Nèg yo vrèman, vrèman, vrèman afebli mentnan. Yo! Fidel, sa k pase la? Bwa mare wi. Nèg yo genlè anndan wi. Nèg yo ap kraze kay wi avèk traktè. Kounya la e katouch k ap tire la wi. Katouch k ap tire la. Bwa mare. Bwa mare. Paske si nèg yo fè bak, nou mele. Depi nèg yo fè bak, depi se moun ki nan zòn nan, tout mele. Kou yo sèk. Ou konprann? Pase, ou tande, ou tande, tande pou wè. Tande wi. M ap kite w tande son yo. Nèg yo genlè fon kanpe. Jojo, e pa m pa tande son. Ou wè tout moun ap kouri. Men, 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 ou tande, ou tande, ou tande? Traktè chèn nan, Erik la, k pral rantre la. Ah, traktè a k pral rantre? Ou te anba a? Ok. Ou tande Fidel la? Fidel la, ou tande? An dirèk, an dirèk, an dirèk. Ou tande Fidel la? Yon traktè avèk chèn k ap antre anba pou l al kraze kay. Tèt chaje. Wi, Fidel la, ou konn sa k pase la? Gon traktè ki gen chèn. Se avèk li kounya la moun yo ap wè si lapolis ap wè si l ap pèse pou l antre anndan. Sa vle di ke lapolis vle fè wout pa l. L ap kraze kay kounya la pou yo wè si yo ta antre anndan, paske ou konnen lòt wout yo pyeje. Nèg ap kreye pwòp wout pa yo pou yo ka antre. Tande? Ok, anfòm. Frè dam mwen yo, m pa konn si gen lan nou ki lan operasyon Vilaj de Dye. Nèg yo ap dezangaje, yo pase pa dèyè, yo vin sòti nan Site Plis pou yo moute devan komisarya. Gen lan nèg yo ki pa vle ret goumen, yo pa vle pou nèg yo fèmen yo, yo kòmanse dezangaje yo nan Site Plis. Nèg yo vrèman, vrèman, vrèman afebli mentnan. Yo!